Kòman nou ye? Ou vle vin joure ou menm ki pa fanatik Fedna vin joure. Men sa m pral di la, ke le Seyè fè entèvansyon l. Fanatik Fedna yo silvouplè, lè yon moun fè yon vye kòmantè sou atis la, pase sou li ri. Wè silans Fednaelle fè a, se pi gwo bagay li te ka fè. Ke w vle l ke w pa vle l, m pa vin dèyè views, m pa vin dèyè grenn abòne. Dayè m pa konn anyen nan telefòn, si TikTok peye m m pa konnen. M pa konn kisa pou m fè pou m touche. M resevwa yon lòd pou m priye pou Fednaelle chak jou. M gade m wè Fedna ki yon kote. Yon mesye nwè toutouni avèk yon epe nan men l k ap lanse dèyè do l. Ou menm ki konn gade fim Jezi, wè aktè sa a ki jwe wòl Jezi a, m wè se aktè sa nan TV m ap gade, ki mare tèt li avèk yon foula blan. Epi l gade m. Pandan moun toutouni an ki nwè a, avèk epe nan men l lan ap lanse dèyè do Fedna, epi aktè sa a ki jwe wòl Jezi a gade m. Epi m di, Depi a la kwa, dèt nou yo te deja peye. E depi a la kwa Letènèl te vèse yon san ki te fidèl. Si san sa te fidèl vre ke epe sa k ap lanse dèyè do Fedna a pa rive jwenn li. Si w vle kwè m kwè m, dan limedya epe a soti tonbe nan men moun ki toutouni an. E lè m rive yon degre m fatige nan revelasyon an, epi m wè aktè sa ki jwe wòl Jezi a parèt. Li pa menm tire wòch la non dèyè do moun ki toutouni an, ki avèk epe a l menase l, moun nan sot tonbe sou fas. Fednaelle François m salye w nan non Jezi. Si w pa gen bib, achte bib met lakay ou. Bondye renmen w pitit. Epi nan revelasyon an m gade mwen menm k ap priye pou Fedna. E m tande la vwa de Dye nan revelasyon an k ap pale avè m ki di gen wout li gen pou l trase pou ti pitit sa a, menm li menm li gen pou l etone devan pisans Bondye. Ou menm ki gen plan pou fè l mal, tande mesaj sa a, si w poko fè l pa fè l, e si w gen pou fè l al fè l wa di m sa k rive w.